What's up? What's up? N ap sispann bat kò n lè n reyalize ke nou chak se yon pyon pou. Mesye, si n ap mawon, mawon nèt. M al nan destinasyon m, nou chak se yon wout, nou chak se yon pon, nou p ap janm yon bann ti chyen. Koze isi yo anpil, men sa ke tye. Hey tout moun, nan video jodi a m vin pale w de Wendyy. Wendyy se yon rapè ki fè non li deja avèk karyè l mizikalman palan. Men Wendyy gen yon travay ekstraòdinè ke li te fè nan etchenmay la, nan rap kreyòl. Travay sa a ta pral tounen yon revolisyon nan etchenmay la. Se la tou, anpil fanatik ta pral dekouvri talan Wendyy. Wendyy fè yon travay ki te ekstrèmeman difisil alepòk 2010. Kote ki te gen rapè avèk gwoup ki t ap pwodui mizik ki ekstrèmeman popilè, imajine nou ki enèji Wendyy te envesti pou l te soti tèt li pami klan avèk gwoup sa yo. Poutan li pa t fè pami yonn. Li te stil kanpe solo. Men malgre sa, sa pa t enpeche li bif tout nèg sa yo. Menm ke yo te rele Fantom, PJ, Izolan, se swa Wendyy bat ou oubyen gen deba. E deba se fanatik ou k ap fè l wi, sou chak track li te lage. Alepòk, G-Bobby t ap fè zam ni pou l monte. Ret gade videyo a, m pral prezante w kèlke vès Wendyy. An nou tounen an 2010 sou mizik Pa gen nivo pou mwen an. Rap san mwen se tankou on moun san men. Ke sa k ap di yo gangstè yo pa ka pran w kanmenm. M pa ni blood ni mafya se Leyogàn ki kan mwen. M konstate vès sa te bay nèg yo anpil pwoblèm alepòk. Imajine w yon nèg fenk parèt nan yon mouvman kote chaje bèl atis k ap pwodui mizik ki ekstrèmeman bèl. Pou Wendyy parèt, pou li di pa gen nivo pou li. Se tankou nèg yo pa t ap fè anyen k serye. Tout moun oblije ap chache kiyès Wendyy ye pou l oze pou l vin di yon pawòl konsa. Alepòk sa tou, Fantom te gen bif li avèk G-Bobby ki te okipe zòrèy fanatik yo. Game nan chaje ak gangstè k ap pran pòz gwo nèg pou se pipit. E pou ti 100 dola y ap pran pòz gwo nèg sou se gigit. Ou pa mache avè m nan moman sa nigga, ou pa ka anyen. Touswit Wendyy ta pral lage track sa li pou l pwouve li kapab e li pwovoke tèt li kòm king rap kreyòl la. Fans Wendyy yo kòmanse rasanble. Vibe misye diferan pa rapò avèk nèg yo. Menm beat li sonnen diferan. Epi boom li pral lage vès sa tout longè nan mouda nèg yo. Game nan chaje ak MC ki gen on pakèt vye mès. On bann nèg ki pral gen 50 an, on pakèt vyeyès. On pakèt, on bann rès kiyè k ap tann vye rès. Pou fè hit m tande gen sa k al ka dyab, on pakèt vye jès. Se la nèg yo pral kòmanse siveye talan Wendyy. Yo te panse se 2 grenn mizik sou chans Wendyy t ap fè epi pèp la pa ta pral ret sou li ankò. Epi boom Wendyy ba yo sa nan mouda yo ankò. Kounya nan chak flow, chak lyrics on MC ou jwenn idantite. Ban mwen entèl, ou pa ka di w ki kantite. Y ap ede gaspiye saliv yo e tandike yo p ap janm gen pwa pou mwen. Nou tande bann ti dan pike. Apre trak sa, Wendyy ramase ti rès medya tradisyonèl la ki t ap mande w 1000 goud pou yo woule mizik. Track mwen fè hit san pase nan radyo. Se m prezidan hip hop paske se mwen k gen tout grad yo. Li lè pou m milyonè medya sispann met sik sou kaka. M pa engra mesye, nou tout respè nou merite. Men Bondye pa t kreye rap kreyòl tout eksprè pou m blow up nou pa t ede m, m fè l an ti pa ti pa papa. Ou fin jwi tan pa w la ou p ap vin jwe nan ti pa ti pa traka motherfucker. Sa k ap tiye nèg yo se lè sa a Wendyy t ap fè zam ni pou l moute. Potko gen menm gwo enfliyans pou yon piti move konsa. Li pa vin pran plas pèsonn, li tou mache a chèz li. Wendyy pral vin a yon nouvo stil nan rap kreyòl avèk yon tandans beat ki sonnen tandans rabòday ak yon lòt stil ki te rès beat la woule nan fen mizik yo. Kounya nan chak flow, chak lyrics on MC ou jwenn idantite. Nou dekontwole. Jodi al dè Falmix 2002 toto. Tout peyi a vin admèt misye fò kote l soti nan stad traka, li vin devni king. Nèg yo te vin anplwaye yon taktik pou yo fè jenès la pa tande mizik Wendyy. Yo di se betiz misye ap di sèlman nan mizik li yo. Epi boom, Wendyy pouse yo trak sa nan bouda yo pou l di yo li konprann kou a. TMG s on viris ki ravaje tout peyi a an antye, yo tout chok switch. Pou boykote m se Bondye pou w ta ye. E pou ta fò konsa TMG pou w ta ye. Ou p ap janm nan nivo sa, ou pa gen zen sa. Si w pa gen anyen pou fè nego al bay bouda w pou w ta ye. Se yo ban m merit, c'est de la vanité sa mère. Depi peyi a avè m nigga, panike ta mère. Chaje lòt bèl vès. E si w ta vle pati 2 a, fè n konnen nan espas kòmantè a pou n ka vin avè l pou ou. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. We.